Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E chalè a rèd wi, sot benyen la si nou wè e dlo ap koule sou kòm, se benyen m sot benyen m pa siye kòm paske chalè a rèd. M rale telefòn mwen pou m fè ti videyo sa. Anpil fwa gen bagay ki gen dwa ap travèse w, ou gen dwa pa jwenn yon moun pou w di sa men Rale telefòn ou fon ti videyo jis pou ka pou enpe tristès ale. On kesyon m ta renmen poze nan moman sa map fè videyo sa. Men m ta renmen kèk moun banm yon repons. Eske se medam yo ki te vin mouri pou legliz Kris la? Konn sak fèm poze kesyon sa paske nou wè gen anpil mari ki anndan legliz ki se pastè, ki se dyak, ki se frè, m dil konsa. Paske nou konn jwenn plis sa yo kay pastè yo, lè yo gen madanm yo menm si yap maltrete madanm yo, madanm yo paka pale, nou jwenn sa yo plis kay dyak yo, menm si yap maltrete madanm yo, madanm yo paka pale, se pou yo rete la pou yo mouri paske lè yo mouri se nan syèl yo prale. M paka konprann pou yon moun pou dim wap sèvi Bondye pou gen madanm nou, madanm ou, wap fè konbyen de tan, konbyen de ane nou chak kouche nan kabann epi kon yon jou E jou dimanch la rive epi tout moun sou chè, y ap chante, y ap bwè lasèn ansanm. Èske sa se yon bagay ki reyèl? Ou wè mwen menm kote m ap pale avè w la, m pa gen kenn kè pou m di yon fi rete mouri nan relasyon se nan syèl ou prale. M pa gen kè tou pou m di w divize fwaye w pou w al jwenn yon lòt moun. Paske w gentan konnen se yon move chemen w ap fè, se yon move chwa. Men pa gen kote nan labib ki di pou lè w marye avè yon moun pou w ap maltrete, atake moun nan mouri se nan syèl li prale. Pa gen kote nan labib ki di sa. Nou len pa ta sipoze ap maltrete lòt. Men nou jwenn sitou moun ki gwo bishòp yo, lè yo gen legliz y ap dirije, yo fè moun nan, yo pran plezi, yo fè moun nan ap soufri, moun nan pa ka pale, epi se gade w gade strès pran moun nan, epi moun nan tonbe mouri, li gen yon atak kè ki pran l, moun nan mouri, moun nan gen yon bagay la nan kè l, li pa ka pataje l, lè l pataje l, se fi ki gen tò, se fi ki pa gen rezon, paske ou pa gwo bishòp, paske ou pa bay. Men m panse sèvi Bondye a se pa konsa l ta dwe ye. Li pa ta dwe konsa. M pa gen kè pou m di yon moun rete mouri paske gen anpil sè Woz k ap mouri toujou. Gen anpil sè Woz e k ap pran lanmò sa toujou. Lè m ap pale, m pa pale de tèt mwen paske m se yon fi ki pa t ap janm ka pran lanmò sa yo. M gen pou m mouri, m ap mouri. Lanmò m, lè Bondye vle, lè l vle rele m, lè l vle pran m. Nou konnen, nan fanmi Kris la, nou sipoze soufri, men se pa yon moun k ap mete pye sou kou pou ap fè w soufri. Mwen menm k ap pale la, m gen 5 an depi mari m mouri, ke m pa janm remarye ankò, m rete la, m ap sèvi Bondye. Si Bondye vle, l a fè m kado yon bon moun, si l vle, si l nan volonte l. Men mwen menm, m pa gen obligasyon. M pa gen obligasyon, jamè m pa gen obligasyon. Paske soufrans se yon bagay m pè. M ap soufri nan maladi. Ou pa genyen, m ap pran tout tan m pou m viv avè w. Men kanta pou w ap maltrete m nan cheri, pou m ap soufri sou pye, pou w pral antèman m, pou w ap pral remarye ankò a, m p ap rann yon gason sèvis sa. E yon gason tou, m p ap janm ba w konsèy pou yon fi ap maltrete w, w ap soufri, epi demen se vre se fi a k pral antere w, epi pral pran moun nan menm legliz la pou l remarye. Kesyon sa m ta renmen jwenn repons la. E m pral pataje videyo a. Jan w wè la m pral pataje videyo a. M fè videyo a, m pa bezwen konnen si l te bezwen gen filtè, paske m wè moun lè y ap fè videyo yo bezwen filtè, yo bezwen sesi, yo pa vle yo parèt jan yo ye a. Mwen menm m parèt jan m ye a pou w rekonèt mwen, pou w wè figi moun k ap pale a. Paske mwen menm m santi sa fè m mal anpil, m santi sa fè m tris lè m wè yon fanm ki mouri nan tristès anba yon gason poutèt li pa ka pale, poutèt mari l se pastè, poutèt mari l se dyak. Anndan legliz ou jwenn plis malfektè. Se sa k fè w wè moun pa ka konvèti ankò akoz de moun legliz. Dapre jan moun nan wè moun legliz ap viv, yo pa anvi rantre legliz, se moun legliz ki koz. Imajine w ou moun ou anndan legliz ou se pastè, ou gen madanm ou, w ap fè 3 zan, 4 an nou pa kouche nan kabann, chak moun gen chanm a yo, nou divòse anndan kay la, epi nou menm nou pral legliz n ap pran lasèn ansanm, sa sa rele? Fòk yon moun ban m repons kesyon sa kanmenm. Èske se medam yo ki te vin mouri pou legliz la? Paske depi w marye avè yon moun l ap fè w soufri, ou pa ka fè anyen, ou pa ka deplase, yo tout konsèy se pou w rete mouri nan maryaj la. Se tout sa w fè, ou tout sa w fè ou pa jwenn solisyon, moun nan pa janm vle chanje, kisa w dwe fè? Sa pa vle di si w kite kay la, se yon lòt moun ou pral pran pou viv non. Pou bouch moun, w ap rete mouri epi lè yo fini yo pral antèman w. Tout moun k ap di w rete yo, se yo menm ki pral kondwi w nan simityè epi y ap kite w ou sèl. M pa vin bay moun move konsèy. Men m wè twòp moun ap mouri anndan legliz. Fi pa ka sipòte anpil tristès. Ou gen dwa wè gason anndan kay la la, e l ap mal viv avè fi a, ou wè fi a demoutre l alèz. Li pa alèz vre. Li pa alèz. L ap soufri, demoutre l ap viv, manti li p ap viv. Poukisa nou anndan legliz nou ipokrit konsa? Poukisa nou mechan konsa? N ap voye moun al anba tè anvan lè, epi lè n ap preche, n ap preche lòt moun, n ap di moun yo yo dwe gen lanmou yonn pou lòt. Ki lanmou n ap pale a, souple? De ki lanmou n ap pale a? Si ou menm w ap pale de lanmou, epi ou menm ou pa genyen l lakay ou, frè m ak sè m yo. M santi sa fè m mal lè m wè yon fi parèy mwen ap soufri nan men yon gason epi pa ka pale. M pa konprann medam yo, sa k ap pase nou? M pa konprann nou. Mwen menm yon moun ki gen, ban mwen, m gen 42 zan nan tèt mwen. M poko janm jwenn sa pou m ap soufri nan men gason. M poko fè l, m p ap janm fè l. W ap sèvi Bondye se vre, men se pa Bondye ki di w rete mouri. Lè w mouri moun nan pral pran moun li marye, li p ap menm pran anpil tan. Bon m pa pran egzanp sou tèt mwen. Mwen mari m nou gen 10 an rete nou marye. Li vin mouri. Èske pandan l mouri èske m al avè l? Sa byen fè m mal se vre. Nou pa te gen soufrans kòmsi ap fè lòt soufri. Men sa ban m yon egzanp pou sa m wè k ap fèt nan lari a la. M pa gen foli. M pa gen foli. Granmoun ke m ye. M pa gen foli. M wè twòp soufrans nan maryaj anndan legliz. Moun yo divize. Moun yo divize. Yo nan legliz la yo divize, y ap fè tout bagay. Poukisa anndan legliz ap fè l konsa? Enpi pastè yo demisyone. Majorite pastè kounye a, lè y ap jije yo di pa gen youn ki gen tò, regle bagay yo. Non! Si w wè moun nan ap viv yon jan, se pou kanpe pou di jan moun nan ap viv la, li pa viv byen. Ou pa dwe ap kache pou lòt la di wi. E, an nou repase bagay yo, ou vire moun yo pou voye moun yo lakay yo, epi toujou gen soufrans. M pa kache di nou medam yo. Ou wè mwen menm? Si yon moun ou mouri nan kondisyon sa ou mouri, ou konn ki koulè rad m ap mete pou m al antèman nou? M ap mete m tou de wouj pou m al antèman nou. Ou konn sa k fè sa? Nou mouri pou sòt, nou mouri pou egare, nou mouri pou djèdjè. Malgre yo di nou pral nan syèl, pèsòn moun ki ap mouri avèk kè toufe pa pral nan syèl. Si se Bondye ki pran moun nan l ap soufri twòp, Bondye wè se pou li l ye li pran li pran l. Men, w ap soufri, ou nan kè, w ap soufri nan kè, ou p ap pale, epi ou mouri avè tout soufrans sa w nan kè w, gon bagay ki la ki fè kè w pa janm kontan. M konnen yo di fò kè nou kontan. Kè nou dwe sipoze kontan. Nou dwe toujou an jwa. Ou mouri ak kè sere, epi ou koute moun ki di w mouri ou pral nan syèl. Gen anpil moun ki mouri nan soufrans anba gason la. Ou pa pral nan syèl non. Jezi m pa fè peche. Men depi se nan kesyon sa a jan w mouri la, mouri sòt sa, mouri egare sa la, epi w di m ou pral nan syèl. Medam, m pa vin ban nou konsèy pou nou kite mari nou. Depi w wè w marye avè yon nèg, nèg la kòmanse pa ba w valè, menm si w malad, se pa regade nèg la, menm si pito w grangou se pa regade nèg la, menm si w te gen nenpòt pwoblèm se pa regade nèg la, ou la tankou w pa la li vin gade w tankou se yon bagay ki pa itil anyen, ou gentan wè moun nan pa renmen w ankò, lanmou l fini, menm jan tou pou gason. Men jou nou jwenn sa yo plis kay medam yo. Si n ap sèvi Bondye si m te fè w yon bagay depi moun nan mande w padon w sipoze padone l. Paske n ap travay pou n ay nan syèl. Gen bagay se kay lemond n ta dwe wè y. Epoutan ou wè gen moun ki pa konvèti, ki viv pi byen pase moun anndan legliz, k ap viv lanmou yo. M pa wè rezon pou w ap viv ak yon moun nan kay pou w ap fè y soufri. Ou demoutre moun nan ke w pa renmen l. Epi lè moun nan mouri w ap fè je w chèch pou w vin kriye. Men mwen menm toutan m di sa, si m te gen pouvwa, depi yon moun ou pa t renmen m, Se sou kadav mwen w t ap vin kriye. Monchè, sa m t ap fè w la w pa t ap ka kenbe l. M t ap tou ale avè w. Anpil nan nou se nan lanmò nou bay moun valè. Nou pran pòz nou te renmen moun nan, nou vin fè je nou chèch sou kadav moun nan. Si moun nan te gen pouvwa, se pou l te tou kenbe nou nan gòj pou l al avè nou. W ap fè detwazan w pa janm kouche avè moun nan nan kabann. Epi lè moun nan mouri ou pral vin kriye sou kadav li, si moun nan te gen pouvwa se nan gòj pou li te kenbe w pou li te tou ale avè w pou nou t ale menm kote pou Bondye t al jije nou. M kenbe anpil wi pou m pa di lòt bagay. M wè twòp moun ap soufri. M wè twòp moun ap soufri. M pa t ap ka soufri konsa. Soufrans pa m. M ap soufri nan maladi. M ap soufri ou pa genyen m ap soufri avè w. Men kanta pou w ap mache sou mwen pou w ap imilye m ou pa gade m tankou fanm, kòm fanm. Tout fanm ta renmen trete tankou fanm. Li pa t bezwen bèl fanm, li pa t bezwen anyen. Depi w te ou te pran moun nan, ou te di w renmen l, men apre ou pa kab maltrete moun nan. Lè w gade pou gen moun w pou wè l ap soufri. Yo gon mòd mon bagay yo di lè yo marye yo pap rete pre fanmi pou fanmi pa vin rantre nan maryaj yo kote w wè yo la yo mèt ap soufri la fanmi pa ka rantre yo di w se marye yo marye men kon w mouri fanmi ap rantre kon w mouri fanmi ap rantre humm e konsa nou ye depi nou marye nou di nou pap rete pre fanmi pou fanmi pa sesi fanmi majorite ayisyen se konsa mwen m pa wè sa nan mitan blan. Blan yo mèt marye pite lè ou wè ou wè yo lakay lòt yap viv yap viv men se ayisyen depi marye pran pòz li pap rete pre fanmi pou fanmi pa vin rantre nan relasyon pou fanmi pa sesi pou fanmi pa sela lè ou wè yo mande kòman yo yo di yo byen epi je yo chèch konsa yap soufri wi tande ou tande atak pran moun nan li mouri m konnen tout moun la pou mouri men map di yon bagay wè kè Kè a pa ka soufri twòp non frè m ak sè m yo. Sitou pou wè w ap viv ak yon moun, moun nan nan kay nou len nan kabann an nou, n ap viv, poukisa n ap fè tout bagay sa? Lè nou te mennaj nou pa t konsa, poukisa lè nou anndan kay nou konsa? Vi sa yo pa vi. Fò nou di m èske se medam yo ki te vin mouri pou legliz la? Ki fè lè mari yo ap fè yo soufri, Nap di se pou yo rete la. Se kesyon sa m bezwen pou nou vin dim eske se medam yo ki te vin mouri pou legliz la. Wè kesyon sa map tann li nan men nou. E video sa m pral pataje l. Map tann kòmantè nou. Pou nou esplike m eske se medam yo ki te vin mouri pou legliz la. Si labib di, si frè w fè yon bagay, ou dwe padone li. Si moun nan fè yon bagay ou di ou padone li. Epi nou fè je w chèch pou ap fè l soufri. Si nou pa ka padone lòt, nou bèy vag nou fini. Men w si w pa ou pa padone moun nan, ou demoutre w padone moun nan, n ap viv, n ap chante, nou nan gwoup, nou nan tout bagay, Enpi yo konnen n ap viv, nou pa viv. Se ipokrit, fòk nou kite ipokrit sa yo. Twòp ipokrit anndan legliz. Pastè a la divize a madanm ni la l ap preche w. Predikatè a la divize a madanm ni la l ap preche w. Ki kote nou prale? Se pou nou di m nan ki syèl nou prale. Dayè Kris la te deja vin mouri pou legliz la. M pa kwè medam yo te ka vin la se pou medam yo vin ap mouri pou legliz la. Non. Oh! Li pa fè sans. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Non. M pap bay konsèy di kite mari w. M di sa plizyè fwa. M pap ba w konsèy di kite madanm ou. Moun ap soufri la. Remake yon bagay, depi w wè yon moun fin marye pa gen okenn chanjman ki fèt nan moun nan, moun nan ap soufri. Pase ban m di w yon bagay, si m te laka paran m, m te byen fre, byen bèl, kounye a lè m fin marye tèlman gen soufrans nan fwaye a, epi w vin gade w wè moun nan figi l vin fennen. Ou wè ban m di w yon bagay, grangou, pa gen lajan, sa yo nou konnen sa yo ka vini. Ou wè depi n ap viv, bagay sa yo p ap tèlman bat nou non. N ap fè tout jan nou konnen pou nou viv lavi a. Men depi gen mal viv, gade, anyen p ap mache byen. Pi gwo pwoblèm gen lè yon moun marye avè yon moun, w ap fè l soufri. Ou vin pran pòz ou sou li, antanke moun legliz. Mwen se sa k fè m pa alèz, antanke moun legliz. Se sa k fè mwen menm m di w m pa prese. Nan laj ke m ye la, m gen 2 pitit mwen, se pou Bondye ede m pou m viv 2 pitit mwen. Pou m viv 2 pitit mwen. Pou Bondye kenbe m. Pase m wè sa m wè k ap pase anndan legliz kounye a. Dèfwa w ap viv ou menm sèl ou pi alèz. Wi. E pa paske m di pa gen bon moun. Gen bon moun sou latè beni. Men gon laj ou rive, se pa laj pou w ap fè gason fè w soufri. E pa laj pou w ap fè fi fè w soufri. Lèzòm gon bagay nan yo menm, lè moun nan bò kote l, y ap maltrete l. Lè moun nan bò kote l, yo pa bezwen konnen si moun nan manje, si moun nan bwè. Epi lè moun nan ta mouri, se lè sa yo fè eksè. Moun nan malad la, li pa ka jwenn kòb pou l ale lopital. Li pa ka jwenn kòb pou l achte medikaman. Èske w te konnen gen yon dam m rekonèt? Dam nan marye, gen mari l. Dam nan fè ti travay, dam nan rive yon degre, dam nan malad. Yo bay resèt la pou l achte medikaman. Nèg la di l pa p achte non. Pandansetan dam nan ap soufri ak yon etoufman wi. Nèg la gen kòb li di li p ap bay lajan pou l achte medikaman. Bon, imajine w menm si moun sa ta fè w nenpòt bagay, se malad li malad. Pandansetan li pa fè w anyen. Madanm ou, moun anndan legliz ki mal konsa. Resèt la nan m'en fi a, fi a pa ka espire byen. Nèg la di si se pou li, se la nan lajan travay li wi. Pou l achte medikaman pandansetan fi a pa genyen. Oh, kòman moun anndan legliz fè gen kè di konsa, kè wòch konsa, epi pastè yo menm y ap dòmi. Yo pa gade anyen nan anyen. Non fòk nou louvri je nou. Bondye pa t rele nou pou nou vin pase mizè jan n ap mete nan tèt moun nan non. Bondye pa t rele nou pou nou te vin pase mizè anndan legliz non. Se pa sa. Oh non, Bondye pa t rele nou pou nou pase mizè. Hum? Li pa t rele nou pou nou te vin pase mizè nan men mari nou, nan men madanm nou non. Nou konnen, anpil fwa lènmi an pa vle wè de moun ap viv, men s anpil fwa se nou menm ki bay lènmi an kote pou l pase, nan move konpòteman nou. Lènmi an se nan nou menm li ye, nan konpòteman nou, nan jan n ap pran moun nan, nan jan nou fè moun nan, se nan nou l ye. Di m non frè m ak sè m yo. M ap tann repons nou nan lòt videyo. Mwen salye nou ak anpil pasyans. Fè m jwenn repons la. Èske se medam yo ki te vin mouri pou legliz la? Fè m jwenn repons la. Ke Bondye beni nou.